Ya, egzakteman. M panse ke kesyon sa a, ou pa t ap pa vini avè l. M ap tou reponn li pandan n nan sa. Ok. Ann pran le ka la a, ou ta va di konsa ke Ayiti vin bon la, tout Ayisyen prale. Se kesyon sa m t al poze w wi. Ebyen, mwen m ap kontan. M ap kontan paske kounye a tout Ayisyen prale, men m ap fon ti rete toujou. Ay lè tout Ayisyen fin ale, Ayisyen p ap vin gen twòp pwoblèm an Repiblik Dominikèn ankò. Kounye a sa k ale Ayiti yo, m ap di yo bon vwayaj. Sa vle di, si ke Ayiti ta vin bon, tout Ayisyen ap kite isit yo pral Ayiti, w ap rete? M pral bati Ayiti, m ap fè bèl kay mwen Ayiti, epi detanzantan m al pran ti plezi m aprè m retounen vini. Pou ki rezon ou gen refleksyon sa a? Monchè, m toujou tande yo di konsa ke pa gen pi bon kote yon moun kapab ye se lè w nan peyi w. Men ou konnen yon bagay, pwoblèm Ayiti a, aktyèlman la, anpil moun mete l kòm baz sekirite. Se ensekirite. Ou wè la, aktyèlman la, tout moun pou Ayiti se yon sèl pwoblèm ki genyen. Se ensekirite. Men pou mwen menm, se plis ke sa. Enben, Paske, imajine w, kisa yo pral fè avèk vodouyizan yo aprè n fin gen sekirite? Paske vodouyizan yo, yo se plis moun ki kraze peyi a. Ou panse sa? Ah monchè, anpil. Enben, ba nou ti esplikasyon. Ok. Kòman w ta va fè konprann anpil moun k ap konstwi kay Ayiti, menm si moun nan gen lajan pou l konstwi kay la, yo di w konsa, oh non, ou pa ka parèt la pou aprè yon mwa ou fè yon kay. Menm si w te gen lajan, fò w fè 5 an. Fò w fè 5 an, fò w fè anpil tan pou w fè kay. Fò w fè 5 an, paske chak jou ou vini fò w mete yon bagay epi w ale aprè yon ane ou retounen ankò. Apre sa, vwazen ki bò kote w la, li di w, ah entèl vini la, li vin fè kay. Bon, ou ta gen malè w fè yon kay dal, epi lòt moun nan li menm li potko te fè kay dal. Ou nan gwo pwoblèm. Ou nan gwo pwoblèm. Chak jou w leve ou jwenn yon sachè maji. E m ale pi lwen pou m di, rezon k fè w di se vodouyizan yo ki pi mal, se paske moun sa yo, ou pa ka di ou pral rele yo lajistis. Ou pa ka rele yo lajistis. Men ban m di w, mwen menm, an reyalite, pou mwen menm aktyèlman, Non, se yon lòt yo pa pwoblèm pou mwen, non. Non. Paske antanke kretyen, nòmalman, non. Antanke kretyen, yo pa ka fè m anyen. Wè, sa ye. Èske w konprann? Men, m panse ke sa se youn nan premye bagay ke yo sipoze retire Ayiti. Kesyon vodouyizan. Kesyon vodouyizan. Ki lòt bagay ankò aprè vodouyizan? Ebyen, pa gran choz non. M panse depi yo retire dosye vodouyizan an, epi bay pèp la sekirite, gen yon bon prezidan ki moute, gen yon bon gouvènman, epi Ayiti se pi bon peyi k ap gen, pi bon paradi k ap gen. Aprè viv an Repiblik Dominikèn, ki lòt peyi nan mond lan ou t ap renmen viv? Ki pa Ayiti? Monchè, lontan, m t ap ka reponn kesyon sa a byen fasil. Men pou kounye a, m pa ka reponn li paske pou ki rezon aktyèlman la m vin gen yon lòt mòd de vi. Lè m di m gen yon lòt mòd de vi, sa vle di ke m depan de Bondye. Aprè Repiblik Dominikèn m ap viv la, pandan m ap di w sa, si se Ayiti m te ye nan moman la, M pa gen anyen k ap fè m kite Ayiti. Paske pou ki rezon mòd de vi m gen kounye a la, si pou m ta deplase, pou m ta kite Repiblik Dominikèn pou m al lòt kote la, fò m gen yon mo de Dye. E wè pandan m ap pale avèk ou la tou, si se Bondye ki chwazi m la aktyèlman la ki di m konsa, ou konnen, Jameson, se Ayiti ou rete. Avèk tout plezi m, avèk tout franchiz, monchè, m al Ayiti tèt dwat. Bon, enpòtan. La m depann de Bondye. Lè Bondye pale, se paske Bondye wè sa ke l di pou ou a, se li ki pi bon. Pafwa nou konn fè lide nan tèt nou, nou di sa k ap bon, men nou menm nou pa wè nan fiti. Se sèlman Bondye ki konnen sa k ap rive demen si Dye ve, e sa k fè nou toujou aksepte epi baze nou sou volonte Bondye paske Bondye wè pi lwen pase nou. Exactement. Nou pa ka Men mwen m panse ke m pa gen peyi m rive m p ap alèz. Ou panse sa? Wi. M pa gen peyi m rive m p ap alèz. E mòd de vi a, jan w bay, jan e disiplin ke w bay tèt ou a. Tankou isit la Repiblik Dominikèn la, mwen m alèz. Anpil Ayisyen pral etone tande sa. M alèz. Paske pou ki rezon? Aprè se lè tout moun ap kouri pou imigrasyon. Mwen m poko janm kwaze ak, m pa konn depi ki dat non m kwaze avèk imigrasyon frè pa m. M ka di w sa. E ou konn m di w sa, m fè eksperyans lan, m kwaze avèk imigrasyon yo, epi depi nan wout, mwen menm tout nèg yo vole atè, epi m di yo Bondye beni nou wi n ap fè yon bon travay. Nèg yo pa mande m papye ankò. Trè byen, ban m di w yon ti koze sou sa w di a. Gen yon bagay, gen yon bagay ki fè tout Ayisyen mal anpil. Lè yon Dominiken kanpe l di maldito haitiano. Èske ou menm ou pa santi w fwase lè w tande yon bagay konsa? Monchè, menm si yon Dominiken, tankou lontan sa te ka fwase m, paske m potko konprann Bondye. Donk, lè m pa t ko konprann Labib, lè m pa t ko konprann yon seri de bagay. Men pou kounye a, sa pa ka fwase m. Paske m pral di w yon bagay, sa moun di w ye, se pa sa w ye. Ou menm an swa w konn kisa w ye. Men. Lè w konnen kisa w ye, sa moun di w ye pa ka deranje w. Men m p ap di l pou ou sèlman non. Sa vle di lè w tande l, èske w pa santi gen yon bagay ki, yon revòlt anndan w ki di, waw fò m kite peyi sa a? Ou pa santi yon bagay konsa? Non, monchè, non, non. M pa ka di fò m kite peyi a pou sa. Paske sa pa ka fè m kite yon, an ban m di w yon bagay. Ou oblije pèdi yon founo pou yon grenn pen? Bon, an reyalite, nou ka di pa gen moun k ap fè sa, men gen moun tou ki ka, sa w konsidere pou li kòm yon founo a, pa menm yon grenn pen. Kounye a, m pral di w yon bagay. Èske si yon moun, pa egzanp, yon Dominiken parèt la, li di w maldito haitiano, èske pandan l di w sa, ou tou maldito haitiano yon fwa? Ban m di w yon sipoze, ou pa ka maldito haitiano poutèt sa. Men, lè w, gon fason ou wè l, ou wè, se yon tretman l ye, ou konprann? Imajine w, rive yon kote yon moun resevwa w byen lakay li, avèk plezi w ap kontan, e pa vre? W ap kontan paske moun nan resevwa w byen. Men, pandan ke w ap antre lakay yon moun, ou wè depi anlè moun nan di konsa, li pa vle w la, mete w deyò. Kòman w ap santi w? W ap santi w deranje pou sa? Kounye a ban m di w yon bagay, se sa m sot di w la, se mòd de vi ke w genyen an. Mwen menm, gen Dominiken, tankou m kote m ap travay, epi l ap fimen, epi gon fason l wè m, epi l di m eskize. Paske l wè li wè, li wè, li wè, li wè kretyen reflete nan mwen. Men gon bagay. Nan imedyatman ke li wè kretyen reflete nan mwen, l ap di m eskize m, se pa fòt li. M t ap travay, pandan m ap travay konsa, m gon Dominiken ki fin fè yon aksyon. Lè l fini l mande m padon wi. Paske fason l panse m ta pral reyaji, l wè m pa reyaji konsa, epi l poze m kesyon, l mande m, li di m ou s on kretyen wi, m di wi m s on kretyen, apre l mande m padon. Men ou konnen pa tout. Sa vle di ke fason w prezante w, fason w prezante w la. Men pafwa, ban m di w sipoze, bon, on di, on, ou kapab di, on di Bondye mèsi, ou menm ou petèt pa rankontre avèk gen dominiken ki vrèman rasis, ki rasis nan, jis nan zo. Non, m konnen, m konnen. Paske gen dominiken, e pa dominiken non, gen moun, m ap pale de moun, gen moun, menm si li gentan konnen sa w fè a, li fè, li fè l pou l fè w mal, pou w santi w mal. Pou jan de koz sa a, m panse ke menm Ayisyen parèy ou a tou, li kapab meprize w. E menm jan ou kwaze avè yon jèn fi nan lari la, epi ou rele l, li annik gade w senpleman, li di w yon move pawòl wi. Wi, sa rive paske tout e sa nan lòm nan menm. Sa vle di ke, sa vle di ke sa a se yon bagay, m panse ke youn nan bagay ki enpòtan pou n fini avèk sa, se ke Dominiken yo kapab toujou di w sa yo vle. Men, gon sajès ke w bay, epi se li menm ki pral wont. Trè byen. Se sa. E nou pale anpil bagay moun yo, nou di anpil, anpil, anpil bagay sou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, kòman yo sibi anpil bagay e kòman tou gen ladan yo nou jwenn kèk avantaj. E se pa tout bagay ki mal ki an Repiblik Dominikèn, e Dominiken yo tou, e pa tout bagay yo fè non tou. Gen Dominiken ki bon, gen Dominiken tou ki tèlman twò patriyòt, ebyen yo vin anti Ayisyen. Exactement. Pou rezon sa a, e nou gentan konnen ki kote n ap viv, e nou gentan konnen ke nou pa gen kay, se yon kote yo ba nou pou nou fè yon ladesant. Ann akomoda nou. Ann mete nou on ti jan, ti tan n ap fè a pou nou fè l, epi aprè, lè nou, lè kay nou bon, lè kay nou fin konstwi, n a retounen lakay. E, m ap di nou sa, piga nou janm di Dominiken pa bon. Piga nou janm di Dominiken move moun. Paske, Ayiti pa bon la a, malgre y ap kouri dèyè nou, men yo ba nou aksè pou n dòmi. Yo ba nou aksè pou n rete. Nou gen posiblite nou ka antre. E di Bondye mèsi, nou pa t nan yon zòn pou kò nou, se nou, nou pa t nan yon espas pou kò nou. Nou gen yon espas ki bokou plis fasil, yon transpò terès, nou ka rive de Ayiti a Repiblik Dominikèn. Exactement. Si se yon peyi, tankou w te kapab di, ki bokou plis sekirize, ann pran le ka de Kanada, Etazini, Lafrans, li t ap pi difisil pou yon Ayisyen kite Ayiti pou rantre nan peyi sa yo. Exactement. E n ap di Bondye mèsi tou si se konsa sa fèt. Men, sèl sa m ap mande non, pandan n ap pase lapli a an Repiblik Dominikèn, priye Bondye, yon jou l ap jou pou nou, nou menm ki se Ayisyen. Si w t ap gen yon pawòl, yon konsèy ou t ap pote bay Ayisyen avèk gouvènman ayisyen, kisa l t ap ye? Ok, m gon bagay ke m pral di la, m ap gade kamera pou m kapab di l, e m panse ke si w te mete l an premye, li t ap bon. Yon moun ki pral gade entèvyou sa a, gen de pawòl ki di nan entèvyou sa a, yo pa jeneral. Se pou dekwa ke ou menm ki pral tande ki di m ki mwen menm ki di konsa ke mwen alèz pou pa di konsa, ah Ayisyen sa ap bay manti. Non. Sa vle di ke nan sans mwen di ke mwen alèz la, se paske mwen menm mwen pa nan kouri gras a Dye. E Bondye fè tou, anpil Ayisyen ki te inyoran, lè te gen moman pou yo te jwenn mwayen pou yo t al legalize yo, pou yo t al fè kanè a, yo t ap fè parese, yo pa t vle ale, ebyen kounye a se yo k ap wè l. Byen, m panse ke konsèy la, kisa l ap ye? Gouvènman ayisyen an e koulèv 9 tèt ki sou pouvwa, si nou ka fon ti ekate nou, paske m panse nou gon bagay ke n ap chèche, nou jwenn li. Kounye a la, fon ti ekate nou, kite moun serye, kite moun ki vle fè peyi. Si genyen, kite moun ki vle fè peyi, kite moun ki vle travay pou Ayisyen kapab jwenn yon ti repo pou yo vin travay. Paske gouvènman sa a, depi lè l moute a, m poko janm wè anyen serye k ap regle. M poko janm wè anyen serye k ap regle, Ayisyen yo still ap mouri. Yonn nan bagay ke m sot ap gade la, kanaval. Kounye a se bandi k ap fè kanaval. Enben ok. Se bandi k ap fè kanaval. Pou wè kòman bandi alèz pou y ap fè kanaval. E tandiske, bandi plis alèz pou l mache ke mesye sa yo ki nan gouvènman. W ap di. Sa m ta renmen, fon ti rale kò nou, eskize m anpil, fon ti rale kò nou, epi di moun ki gen desizyon, moun ki se vrè lidè yo, m panse n ap jwenn vrè lidè. N ap jwenn vrè lidè ki vle ede peyi a, pou peyi a kapab jwenn yon chans pou l kapab rekanpe ankò. Trè byen, trè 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 byen, e n ap mande tout Ayisyen tou pou nou solidè ansanm youn ak lòt, paske nou se yon sèl san, nou pa ka ap goumen antre nou. Nou sipoze met tèt nou ansanm e pou nou vize la reyisit. Alò, sa m ap di ankò tou, pa bliye tout Ayisyen ou wè y ap plede depòte yo konsa, konpatriyòt la sot di yon bagay la ki enpòtan wi, yo p ap ka fè Chinwa yo sa. Yo p ap ka fè Venezuelyen yo sa. Non. Paske se nan avyon pou yo transpòte yo. Men ou menm, yo pran w maten an la, si yo vle aprè midi la, yo bake w epi yo voye w ale. Yo voye w ale. Ou wè pwoblèm nan? Epi tou, Ayisyen yo, gon bagay pou n fè tou wi. Lè nou vini isit la, travay, fè biznis. Paske depi w wè ou gen biznis, y ap gade w avèk yon lòt zye. E sa yo toujou ap temwanye pou chinwa yo. Yo di w lè chinwa yo vini, yo pa vin bay pwoblèm, se biznis yo vin fè, yo peye taks nan peyi a, se sa k fè ke yo ba yo plis valè. Majorite venezuelyen yo se gwo mayèt, gwo enjenyè, e lè yo vini, ou pa wè, ou poko janm wè y ap, wè sa trè enpòtan wi, l ap difisil pou w wè yo ap travay avèk moun. Yo plis travay avèk tèt yo, paske lè yo vini, sa k pwofesyonèl yo, majorite nan yo se yo k toujou vini. Chinwa yo, yo menm, yo gon kominote pa yo, lè yo vini, se avèk tèt yo yo travay ankò. Men nou menm Ayisyen, nou pa gen tèt ansanm sa. Si pa egzanp te gen plizyè Ayisyen ki te vini, epi ki te monte yon gwo konpayi, Epi tout Ayisyen k ap vini, vin travay nan konpayi sa. Epi lè w kòmanse fè lajan, w al fè biznis pa w, epi lòt Ayisyen vini nan menm konpayi sa, nou t ap wè ke nou t ap gen plis valè. Trè enpòtan, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè, e nenpòt kòmantè ke w kite a, si l pa yon kòmantè ki deranje piblik lan, ou ka kite l e n ap fè w repons san pwoblèm. Tchaw tchaw, n ap wè nou ankò. Ah Francky, m pa ka m pa ka pa di moun yo sa non. Al tcheke m sou YouTube. Les Élus de Dieu. Ok, ok, ok. Les Élus de Dieu. Nou gen yon emisyon ke nou fè chak dimanch a pati de inè de laprèmidi. Nou pale de fwaye sèlman. Nou pale de fwaye, nou pale, nou pote anpil konsèy pou jèn yo, moun ki pral marye, moun ki de ki gentan marye osi. M panse ke l ap bon pou nou. Tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.